Bonjou, bonswa entènèt, depandamman lè ou pral gad ti videyo sa, se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa. Jodi a se lendi 16 out 2021, nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou. Donk, nou konnen entènèt la se zen sou zen, zen sou zen. Donk, nou konnen Trouble Boy ki pa marye twò lontan la, donk nan zen timoun. Jèn fi sa n ap gade la, nou pral fè w tande l talè la. Donk, fè yon ti videyo l lage sou nèt la la, kote ke li bay Trouble Boy 24 è tan pou li debloke l sou Instagram, debloke l sou WhatsApp pou yo pale. Mezanmi, zen an cho, zen an cho, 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 cho. Nou pa konn kòman zen sa pral fini, donk nou pral envite w tande tout detay ti dam sa pral bay, ta sanble Trouble Boy jwe nan jwèt manmzèl e sesi li lage cha l al marye. Donk, nou pral fè w tande ti videyo a, n ap mande w ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl sa a, donk pa bliye se chanèl pa w la, mèsi difèt ke ou toujou gad ti videyo nou yo, mèsi difèt ke ou toujou kite yon ti like pou nou, pa bliye ke se Haitian News TV, depi zen an se zen ayisyen li n ap lage l pou ou, donk n ap mande w ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, e sesi kite yon ti like pou nou, pataje l avèk yon zanmi w. Trouble Boy e kont ti dam sa, nou pral gade kòman zen sa pral fini. Donk nou pral envite w koute tout deklarasyon ti fi a pral fè. E sesi, nou pa konnen èske Trouble Boy pral reponn. Donk n ap swiv zen an de prè e pou nou kapab fè w swiv tout zen an de la tèt o pye. Haitian News TV, chèn pa w la. Pa bliye timoun, toujou gad ti videyo pou nou, toujou pataje yo pou nou, toujou kite yon ti like pou nou. Nou pral fè w tande ti dam nan ki pral bay tout deklarasyon e ke pa rapò a sa ki pase la, Trouble Boy nou konnen ki apèn marye la, e sesi ti fi a bay Trouble Boy 24 è tan pou li debloke l sou WhatsApp, Bonjou entènèt, bonswa entènèt, sa pral depan de lè nou pral wè videyo sa. Bonjou entènèt, bonswa entènèt, sa pral depan de lè nou pral wè videyo sa. Videyo jodi a se yon videyo ki diferan de videyo ke m konn fè deja yo, fò nou wè m parèt yon ti jan eksite, paske se yon mesaj mwen vle fè pase ak yon atis ke tout moun konnen ki se Trouble Boy ki fèk sot marye avan yè la. M ap mete foto a la pou moun ki pa rekonèt li. Avan ke m fè videyo sa m te mande anpil konsèy, èske m mèt fè videyo sa, gen anpil moun ki te di m wi, gen ki di m non. Mwen menm mwen jije nesesè ke m sipoze fè l, paske m rive nan yon nivo mwen pa kapab ankò. Trouble Boy m pa konn ki kote w ye nan moman sa, kòm ou fèk sot marye m pa konn si w nan lune de miel, m pa konn ki kote w ye. Mwen ba ou 24 èdtan pou debloke m sou WhatsApp. Pou debloke m pou nou pale. Paske se pa sa nou te pale. M te konnen w te gen pou te marye. M te konnen se yon granmoun ke m te gen 2 pitit ou pa t ap ka fè. Bon, m p ap di anyen. M ap ba w 24 èdtan pou debloke m ni sou Instagram, ni sou WhatsApp. Pou w pale ansanm avè m. Kòm gason. Pou w pale ansanm avè m. Si ou pa fè sa, aprè 24 èdtan mwen menm m ap pale. M ap, mezanmi ede m pataje mesaj sa pou l rive nan zòrèy Trouble Boy pase li bloke m ni sou WhatsApp, li bloke m ni sou Messenger, li pa an kominikasyon ansanm avè m. Ou ta renmen konn kiyès mwen ye? Si Trouble Boy pa reponn mwen, li pa debloke m pou l pale avè m, n ap konn tout bagay. M konnen gen anpil moun ki pral pran videyo sa, ki pral entèprete l, ki pral mete afè pa yo. Si yon moun bezwen konnen yon bagay se mwen menm Wedline manman penmba ki pou di l, paske se mwen k konn de kisa m ap pale. M pral pataje l ni sou Messenger, ni sou Facebook, ni sou YouTube, ni sou TikTok pou l rive nan zòrèy ou, pou w debloke m. Ou gen 24 èdtan pou fè sa. Apre 24 èdtan m ap vini ansanm avèk yon dezyèm videyo pou m pale. Ok? Pase se gason yo sipoze mete pantalon nan tay ou pou afwonte m. M ap tann ou, ou gen 24 èdtan. Silvouplè ede m fè mesaj sa pase. Li se pou Trouble Boy ki fèk sot marye avan yè la. Mèsi m konte sou konpreyansyon. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos.